Ou konprann sa m di w lan, se menm vye nouvèl yo toujou. Ou konprann sa m di w lan, lapolis pèdi yon locha. Ou konprann? Yo pèdi yon locha ankò, ankò, ann di ankò. Paske yo menn, mwa pase yo, ou konprann sa m di w lan, oubyen semèn pase yo, anwo yo, yo te pèdi yon valè deja. Kounye a y al pèdi yon lo ankò nan ti tan. Mwen, mwen di nou sa, m redi nou sa, toutotan ke n ap fè atak an lach sou nèg sa yo, avèk 2 ti grenn cha, 3 ti grenn cha, nou fenk kare pran bwa kale sa yo granmoun nan men nèg yo granmoun. Wi, nèg yo fenk kare met wach manman nan men nou. Yo fenk kare met wach manman nan men nou monchè. Konprann? Yo men, kòman m pa eseye, m ap eseye konprann bagay sa men. Èske se sèl mwen ki wè bagay sa oubyen yo men nèg yo ki nan wo kòmandman lapolis lan oubyen nèg ki swadizan Ou konprann sa m di w lan k ap jere peyi an pa wè bagay sa. Nou pa wè se atake pou n atake nèg yo a fòs? Se atake nèg yo a fòs kèlkeswa baz nou pral atake a atake nèg yo a fòs. Ou pa ka pral voye 2 ti grenn cha 3 ti grenn cha. Depi nèg a jofe l wè 2 ti grenn cha 3 ti grenn cha l ap kanpe goumen avè w wi. L ap kanpe goumen avè w frè m. Nèg la ap kanpe, l ap kanpe nòmalman l ap goumen avè w. Men si nèg la wè 300 cha, ou konprann sa m di w lan, konbyen kamyon polis, nenpòt 200 kamyon polis, ou konprann, nenpòt 300 moto, ou konprann sa m di w lan, nèg yo e pa kouri y ap kouri frè m. Sa vle di nou pa gen, ok, pou tout, ok, pou tout kò m konnen ki gen an Ayiti, gen bim, Brigad entèvansyon motosiklèt, gen ITAG, gen CIMO, gen IDMO, Gen polis krèm e ble. Èske w byen konprann sa m di w lan? Gen lame. Ou konprann? On pakèt zanmi. Mesye nou nèvan mesye avèk peyi Dayiti. Kounye a chak operasyon, oubyen swadizan operasyon, nou voye 2 grenn cha, 3 grenn cha nan yon kwen pou nèg yo al boule. Ou konprann? Nou deja pa gen materyèl, nou deja plenyen n pa gen materyèl, n ap bay nèg yo boule materyèl pou nou konsa mesye. A, nou pou nou moutre nou pa nèvan avèk peyi sa? Hein? Jodi an la ok ou pral atake titan ou pral atake bogi ok ou voye 3 grenn cha sa w di nèg bogi yo nèg yo avèk yon lo koktèl molotòv ou konprann nèg yo fè koktèl molotòv depi yo ba w 3 4 koktèl molotòv nan kawotchou cha a cha a gentan kanpe kote l ye a frè pa m paske kawotchou gade kawotchou an gentan ap pran dife ou pa ka desann cha a pou al etèn dife a sa k pase granmoun w ap rete la. W ap rete la, depi nan gentan voye nenpòt 2, 3, 4 koktèl molotòv anba vant cha a zanmi, cha a gentan pran dife. Paske koktèl molotòv la depi nan frape l sou cha a, gade l ap pran yon bann tan pou l etèn. Paske engredyan nèg yo fè bagay sa a granmoun, se engredyan granmoun ki fè dife a lè l pran sou cha a, Depi ou te mèt tap gade pou voye dlo sou cha a pou l etèn, fòk se yon pakèt dlo pou voye. Nou konn a ki engredyan nèg yo fè koktèl molotòv la. Konprann? Nou konn a ki engredyan, nou konn bagay yo granmoun. Si m konnen yo, ou pa ka pa di m ou pa konnen yo granmoun. Ou konn jan bagay sa lè l pran dife l pa mande etèn. Sa vle di nèg yo kounya, kounya daprè ou menm ou atake nèg yo nan lannwit, nèg yo gentan jofe yo wè 3 cha sa k fè? Yo kite w antre, y ap kite w antre. Lè 3 cha fin antre, epi yo soti nan koridò, yo frape koktèl molotòv anba bouda cha. Kou yo kòmanse frape, frape, frape koktèl molotòv, sa w pral fè granmoun? Hein? Sa w pral fè? Konprann? W ap tire kout bal avè yo, y ap voye koktèl molotòv sou ou, paske yo gentan konnen ou anndan cha, kout, kout, kout bal yo, kout bal yo p ap ka, p ap ka, p ap ka rive sou ou. Èske w byen konprann sa m di w lan? Kout bal pa yo p ap ka rive sou ou. Y ap fout ou kòktèl nan mouda w. Nou nèvan mesye avèk fucking peyi sa. Mwen m toujou di nou menm bagay la mesye. Si n anvi fè peyi ann fè peyi. Si n ap fè kaka ann fè kaka. Si n ap fè chawony ann fè chawony. Konprann sa m di w la paske la m wè chawony n ap fè la mesye. Konprann? Nou fè kòmsi n pa konnen. Gade m renmen m wi frè pa m. Gade m renmen m wi men m pa gon kenn taktik militè, m pa gon kenn bagay m etidye de militè, de radòt polis oubyen bagay sa yo. Mesye m gentan konnen mesye atak sa yo n ap fè a san reyisit. E menm jan nou devan Vilaj de Dye, nou la n ap di operasyon Vilaj de Dye, operasyon Vilaj de Dye, operasyon Vilaj de Dye, nou la n ap pase moute desann, pase moute desann nan Bisantnè a, konprann nou pa janm rive vrèman vre paske sa k fè sa n pa ka rive anndan Vilaj de Dye. Paske w pa gon fòs, de menm pou ti tan an la menn. W ap voye 2 grenn cha menn, 3 grenn cha menn, ou yo menn, mou voye nèg yo al mouri monchè. Nou nèvan mesye, nèg yo nyè a peyi an menn. Nèg yo nèvan menn. Atò kounya ou pa ka di m pou di konsa ok m ap retire sistèm bandi an Ayiti, chak jou m ap leve nan moun nan yon zòn. Konprann? Avèk tout materyèl ki genyen yo. Envite ni brigad entèvansyon motosiklèt, envite ni utag, ni lame, ni cimo, ni udmo, tout nan operasyon. E konsa nèg fè, e konsa peyi fè operasyon mesye. Depi zòn nan mande anraje, ou pa al lage 2 grenn cha, 3 grenn cha ap siyonnen zòn nan. Non! Fòk nèg la wè yon liy machin ap vin sou li. Tout se polis. Se pa bagay pou bandi al pran, al pran 2 grenn, yon grenn cha, 2 grenn cha, epi pran 2 grenn bandi lage anndan cha a. Konprann sa m di w lan? O swadizan bandi sa yo se ami de la police, yo konn geto a, epi n ap fè kaka, siyonnen zòn, siyonnen zòn fè kaka. Depi e kaka sa yo n ap fè, nou fenk kare jwenn pwoblèm sa yo. Yo fenk kare boule cha anba bounda nou. Yo fenk kare boule cha anba bounda nou wi. Olye n fè baz a lapolis, nou gen yon pakèt bann inite espesyalize, nou gen SWAT, nou gen IDMO, nou gen CIMO, nou gen ITAC, nou gen BIM, nou gen yon ekip bann radòt krèm e ble, nou gen polis, polifon, nou gen radòt e kòman, yo men yon pakèt radòt nou gen sou teritwa a men. Konprann? Yon pakèt nèg men, sa yo vo men. Sa vle di pa ka regwoupe tout nèg sa yo, pase yo men. Menm la nan Sendomeng menm, pa gon kote lapolis pral fè entèvansyon pou yo pral parèt, ou konprann sa m di w lan, pou yo pa t gentan gen kontwòl zòn nan. Si yo gen kontwòl zòn nan, lapolis ap fè patwouy, w ap wè ti grenn, ti grenn machin. Èske w byen konprann? W ap wè ti grenn machin k ap pase, k ap fè patwouy. Zòn sa a yo genyen l sou kontwòl. Konprann? Sa a yo genyen l sou kontwòl. Men depi yo pa gen zòn nan sou kontwòl, se yon operasyon yo pral fè zanmi. Ou konn sa k pase? Yo pran kamyon, yo pran kamyon polis, yo pran machin polis, yo pran motosiklèt, yo pran menm elikoptè zanmi yo genyen, mete anlè tèt yo granmoun pou y ap kontwole. Si e lannwit li ye, pou yo pase flach nan bounda nèg yo, kèlkeswa kote yo ye. Yo mete gade tout bounda yo deyò. Èske w byen konprann sa m di w lan? Yo menn, ou gade yon lo machin, gade ou pa ka kontwole non. Lè w wè machin yo, ou pa gade, ou pa ka kontwole. Ou pa ka kontwole paske se yon operasyon yo vin fè. E pa jwe yo vin jwe menn. Ou wè lame a polis te gentan wè pandan m ap pale avè w la la, ou wè ling machin nan gade. E pa ti ling machin non, w a di yon blokis. Konprann? W a di yon blokis ki gen tèlman ling yo anpil. Ling anpil. W ap gade, w ap, yo menn. Ki nèvan menn. Nou nèvan mesye menn. Yeah man. Tout sa yo di nou menn, yo menn, yo pale avè nou, tout sa yo di nou menn, nou fè menm kaka menn. Menm kaka, menm malpwòpte a menn. Konprann? E menm malpwòpte a m wè nou still toujou ap fè wi mesye. Nou nèvan menn. Yeah man. Pase mwen m bèdè pale avè nou sou mouvman sa menn. Si m, yo menn, si m pa t konn pale avè nou menn, m ta di yo, ok, nèg yo pa gen okenn nèg yo pa gen okenn enfòmasyon, ou konprann sa m di w lan, nèg yo pa konn sa k ap tann yo, ok m ka eseye konprann, men yo menn, yo bouke ba nou enfòmasyon mesye, yo bouke di nou mesye, men sa k ap pase, men sa k ap pase nan geto yo, men kòman geto yo ap fonksyone. Olye nou regwoupe nou antanke lapolis, nou prefere regwoupe nou a gang, konprann, swadizan ami de la police. Olye nou regwoupe nou a lapolis pou nou fè operasyon yo wi, nou prefere chèche yon gwoup gang mete nan mitan nou pou nou fè kaka, konprann, bay boule nou, bay boule, bay boule cha, bay boule materyèl, fè kaka mesye. Nou nèvan mesye avèk fucking peyi sa menn. Nou nèvan menn. M pa konn kote sistèm de dirijan sa yo soti. Epi tout, ou konn sa k nèvan, tout e menm jan. Pa gen youn ki vini menn ki pa, ki gen yon lòt taktik. Tout se menm taktik lan. Olye yo regwoupe yo avèk polisye ki sou teritwa, yo prefere pran gang, konprann, met nan cha yo. Yo pran gang, yo regwoupe yo, konprann sa m di w lan, ki swadizan ami de la police, epi y ap fè kaka. Konprann? Y ap fè kaka. Konprann? Y ap fè kaka a gang yo. Epi kounye a w vin wè, ou pa wè, ou wè kòmsi w pa wè operasyon ankò non. E kòmsi w vin wè yon batay gang ak gang. Batay gang ak gang. Yo pran materyèl y ap voye pou itilize pou pèp la, kounye a y ap pran l, y ap mete l an sèvis de gang parèy yo. Konprann? Fè y ap kraze materyèl yo, boule materyèl yo kòmsi yo pa koute lajan. Yo p ap boule nou, yo pa boule nou. Yo, ou konn sa k fè yo pa boule nou? Paske se kòb pèp la. Konprann? Se kòb pèp la k ap achte yo, e pa kòb nan pòch nou. Bann vòlè. Konprann? E kòb pèp la k ap achte yo, pou sa yo pa boule nou wi. Yo pa fè nou mal. Konprann? Yo pa fè nou mal, yo p ap fè nou mal, menm jan yo fè m mal la, yo p ap janm fè nou mal. Yo p ap fè nou mal non. Paske se kòb pèp la, konprann sa m di w lan, se kòb pèp la n ap pran, konprann sa m di w lan, kòb pèp la, konprann? Kòb pèp la, nou pral di a pèp ayisyen pa peye taks, pa sesi sela, konprann sa m di w lan? Non, e pa sa. Pou wè tout sèvis, ou wè tout bagay materyèl sa yo, granmoun. Se lè w, se nan men ki kòb y al achte yo. Se kòb ou y ap fè w peye pou fè, gade, yo mete ensekirite nan peyi w, w ap peye pil lajan pou fè paspò. Se kòb w ap peye pil lajan pou fè tenb.